Jodi a la, li pral fon ti pale avèk nou sou tèm sila a, se la cérémonie du Bwa Kayiman, comment peut-on s'en inspirer pour un réveil national? Seremoni Bwa Kayiman an, kòman nou kapab fè enspire de seremoni sila a pou nou kapab fè moun yo reveye, pou yo di, ebyen fason ke nou menm n ap viv la, se pa konsa moun viv. Òganizasyon Reveye ki te fonde 18 novanm 2021 an, li toujou rete fèm a objektif yo ki se reveye popilasyon an k ap dòmi, ki gen an tèt li Mèt Tony Desauguste, te òganize yon gran konferans jou dimanch 14 dawou a nan Fakilte de Dwa o Kap Ayisyen an, nan ri 22 ji. Eh bien, mes chers amis, chers invités, nous nous sommes réunis parce que l'organisation Réveillé constate que les choses vont de mal en pis en Haïti. Paradoxalement, la population est plongée dans un sommeil profond, appelé aussi léthargie. Moun yo dòmi nèt, yo rale dra kouvri yo. La majorité de la population pense à une seule chose, s'enfuir loin de ce coin maudit. Tout moun gen foli pou y ale. Tout moun pa ka santi peyi sa. Yo pa ka reve yon peyi konsa. Sepandan, solisyon endividyèl sa ki revele a nos jours suisidè, ireflechi, vwa irèsponsab. Tèm yo te ap trete a se Cérémonie du Bwa Kayiman, Comment peut-on s'en inspirer pour un réveil national? Te genyen kòm konferansye se pwofesè Belangelo. Pa gen okenn pèp sou latè k ap libere, ke se politikman, ke se ekonomikman, an deyò de sa kilti. Sa pa egziste okenn kote. Premye etap de liberasyon yon pèp, se kilti li. E se te entèdiksyon manifestasyon kilti esklav yo ki fè esklavaj la dire tout tan sa ke l dire a, prèske 400 zan. E se rekonèt, esklav yo rekonèt kilti pa yo, dan la klandestinite yo pratike l, e yo arive emansipe, e yo arive libere tèt yo. An deyò de la kilti, pwen de sali. Sijè a se otou de seremoni Bwa Kayiman. Kòman nou kapab enspire de seremoni Bwa Kayiman pou nou ka sòti nan sa nou ye la jodi a la, ki dan sèten aspè ki pi imilyan ke sistèm esklavajis la? Wi, seremoni Bwa Kayiman se te vodou. Men se pa te vodou sèlman. Sa vle di ke, petèt si m di sa, moun kretyen, pwotestan oubyen katolik yo ka fache, yo gen patisipasyon pa yo nan seremoni Bwa Kayiman. Priyè Boukman resite a, se yon prèt katolik ki te ekri l. Se yon pè k te rele Delahaye ki te kire Dondon. Se li ki konpoze priyè a, li di Boukman me. E se li Boukman resite, e se li fè esklav yo resite nan seremoni Bwa Kayiman. Donk, seremoni Bwa Kayiman, li gon karaktè inivèsèl, li gon karaktè ekimenik. Tout relijyon patisipe. Li gon karaktè ekimenik. E yonn nan bagay ki fondamantal lakay Boukman, poukisa li pa t fè yon seremoni mizilman? Non. Misye ap fè yon prèv de yon gran lidè. Yon lidè se pa yon moun k ap chache enpoze volonte l oubyen opinyon l sou gwoup moun yo l ap dirije a. Okontrè, se yon moun k ap chache nan ki sans moun yo panse, kisa ki pozitif pou yo pou l ede yo. Misye konstate ke majè pati moun yo se vodou, li ale nan sans vodou a, pou li jwenn moun yo. Paske se pa pou tèt pa l li t ap fè l. Li fè l ak vodou. E ou pral konstate yon lòt bagay ankò tou, seremoni an fèt selon rit Arada. Poukisa? Si w ale nan seremoni Bwa Kayiman, w ap wè nan do abitasyon Breda, abitasyon Tousen Louvèti a. Tousen Louvèti te gen anpil relasyon avèk Boukman. E nan zòn nan, Tousen te enfliyanse moun yo, se sa ki fè ke Boukman chwazi fè seremoni an selon le rythme arada sou enfliyans Toussaint Louverture. Sa ki fondamantal nan seremoni Bwa Kayiman an jouk jounen jodi a, sa fèt yon sèl fwa, yon sèl fwa e premyè fwa. Kote tout ras afrikèn, tout tribi afrikèn rive reyini yon sèl kote, y ap pale menm lang, y ap priye menm Bondye, y ap danse menm dans, y ap chante menm chante, e yo pran yon sèl desizyon. Sa nou kòmanse fè la, se deja yon gran pa. Bat pou nou fè sa o pi souvan e bat pou nou reyini plis moun. Se yon premye pa. Pa minimize sa n ap fè la a. Plen bagay nou te kay ladan. Plen koze nou te ladan. M si e sèten, si w chache la, ou ka pral jwenn menm twa kat kote ki gen kèk bagay rabòday, kèk bagay sesi sela. Si nou chwazi nou vini la, Gwo jodi dimanch 14 out la, se yon angajman nou pran. Se sa ki pou kontinye fèt. An nou kontinye fè l, bat pou nou jwenn plis moun e pou nou konprann bagay yo pi byen. Kominikasyon se gwo zam. E se pa pou gremesi kolon an te bloke kominikasyon nan abitasyon li. E se pa pou gremesi tou, gen de gwoup moun ki pran kontwòl medya yo, ki pran kontwòl rezo sosyo yo. Donk, sa n ap fè a, nou ka kontinye fè l. Yo te pran nou ann Afrik, yo vin avèk nou la a. Yo fè nou tounen esklav. Yo fè nou tounen byen mèb. Epi, seremoni Bwa Kayiman ki te chanje sistèm lan, e nou menm se yon pwodui sistèm lan. Ki t ap pale sou divès kalite bagay ki montre nou sipoze reveye. Sou anpil bagay ki montre ke n ap dòmi. Non, sa pa dwe kontinye konsa. Òganizasyon Reveye, John Sophtène Vilmar, JP Staz Production. Mèsi pou vwa m ki ka pale, tou sa nan mwen pa ka sere, pou zòrèy mwen ki ka tande. Yon frè m ki bezwen pale, lòt pwoblèm yo vle poze l. Mèsi pou moun ki pa jije m, ban mwen lanmou lè yo kwaze m, toujou vini pou yon bravo. La lò m pèdi adrès mwen, lò van yo ap pliye m. Yon jou mwen ri, yon jou m kriye. Konsa lavi m ap deplwaye. Genyen rezon pou m ta plenyen, men pito m konte tout sa m genyen. Dèfwa m bite m degringole, men lè m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule.